pou m pran sa m wè, m pran pòz mwen avèk, se pèt m ap sou nèg yo. Panik, pran pòz mwen, se m ap sou nèg yo. Bonswa, tonton. Bonswa, kòman ou ye, gason? Mwen byen, wi. Ou anfòm? Wi, sa ou genyen ou chita la konsa? Monchè, avèg m avèg la, m pa wè pase lakay la pa gen anyen, timoun yo ap kriye nan kò m pa gen anyen pou m fè. E vre? Wi. Enben, kòm se jèn a jèn nou ye, m ta fè w fè yon ti kòb pou achte met yon ti farin w a brase. Enben, mèsi anpil, mèsi anpil. Ok, ok. Ke Bondye beni w. Dakò. Ok, gason. Sa k ap fèt patwon pa m? Ou anfòm? Wi. Ou konnen. Ou gen yon mo pou sou la. Monchè, avèg m avèg la, m ap chèche lavi a la, timoun yo ap pede kriye nan kò m la, m pa gen anyen pou m ba yo. Se sa k fè m vin gade la. Kòm se jèn ou ye papa, m te ka pran plas ou a, pa lage sa nan men w, ou konprann? Enben, mèsi anpil, mèsi anpil, ke Bondye beni w. Ya. Bonswa tonton. Bonswa gason m, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Ou konnen. N ap bouje. Se sa l ye. Ayisyen ou ye wi? Wi ayisyen m ye wi. Ou konnen, lavi a di, m avèg, m pa ka travay, m vin pran baton m chita la m wè kisa nou ka met nan men mwen. Chèf men bagay la di, men nou sot Ayiti vin nan bagay la, wè avèk nou la, bagay la di. Kisa pou m fè, kisa pou m fè, m pa ka fè anyen non patwon. Chaje. M al fè operasyon, m pran kòb pou m bay, m pa ka fè anyen. Sa bagay la ye. Oblije. Oblije wi. E sa l ye, patwon pa m. Anben, se m pa gen bagay la, se yon 5000 pèso m gen la men, konnen depi w avèg mwen, m pa ka mache kote m ap jwenn ka jwenn yon ti bagay pou m distrè m. Anben, sa l ye, sa l ye. M ap oblije lage l nan men w. Anben, lage l nan men m non, l ap bon mwen anpil wi. Anben, ok tonton, pa dekouraje. Wi, pa dekouraje, toujou al lopital, pa dekouraje. Ok gason pa m. Ok, ok. Ay. Bon, gade. M pa gen pa bon pou yo. M pa gen pou m pa sòti a madanm mwen menm aswè a. Gade, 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 gade. M ap pran pòz m avèg, m ap pran sou yo nèt. Yo, sa k pase w la menm? Ou konnen nou anfòm patwon. Kòman nou ye la? Ou konnen nou poze. Oh, sa w gen w chita atè konsa? Ou konnen pa wè m pa wè patwon. Oh, ou pa wè? Non. Mesye oh. Ay si sa wap fè moun pale moun la. Bon la ou vin chita patwon, ou pa chita lakay ou pa gen timoun menm. M gen timoun wi men ou konnen e la pou m vin distrè pou wè si m a bay la m a sove lavi timoun yo. Ni m pa gen anpil kòb la non, m pa konn kòman m te ka fè m te ka jere w menm. Ah, men si w te jere m vre patwon l ap bon anpil. Anben ok, wè sa se 20 mil pèso l ye, èske w wè byen? Ou wè byen, an ou pa wè 20 mil pèso, wè li, 20 mil pèso l ye. Ou mèt mete l, ou mèt mete l. Anben m lage mwen patwon. Anben, pa gen danje non, pa gen pwoblèm. Non monchè, ou ka te dyaspora mwen la, m vle soti a madanm mwen, madanm mwen envite m soti, m pa gen kòb pou m soti, m bo sou yo. Mesye, ou bo sou yo, mesye. M bo sou yo, m bo sou yo. Bon yo ou pa avèg men, se konsi wap fè yo pale ayisyen man. Ou pa avèg ou vin chita la pou di konsa ou avèg menm pou yo ba w tout kòb sa menm. Anben pa tout kòb la non, e si m veye, e kou m veye soti a madanm mwen, madanm mwen ap kite m wi si m pa, l ap kite m si m pa pran kòb la, l ap kite m. Ah ou fè pale ayisyen mal nan chita. Ou chita la ou pa avèg vre, ou kanpe ti bago nan men w men ou pa wont menm. Bon e si blan yo te pase menm. Pou blan yo pase, yo t ap mete, m t ap gen plis, madanm mwen t ap pli ban m love. Ah monchè men ou pa wont menm. Men kòman w fè avè m la mwen? Kisa m ap fè avè w? Ou bezwen nan kòb la tou? Kòman w pa ban mwen? Anben men 1000 pèso pou bwè dlo. Anben ban m non. 1000 pèso. M pa pran monchè e fas. Mwen mèt ale. 1000 pèso. Mesye, m fè pale ayisyen man. Mwen mèt ale. Visye. Sa nou ka fè kochon mesye. E gen yon nèg Leyogàn ki visye pa kèk ti djòf yo visye.